m te sonje tout bagay sa yo. Lè w pase men sou mwen konsa nan tèt mwen, m santi m ap jwi kounya la. M te sonje w, baby. Mwen menm tou. Pa di m w ap fini chokola sa aswè a non. No. Apa w ap fè m dous? Cheri, al baby met sou ti bonbon m tande dat m pa wè w tout tan pase. Ebyen se sèl sa pou te di cheri. Se sèl sa pou te di. Ale baby, madanm ou ap tann ou. M ap vini pou ou. Sa m konnen. M ap vini pou ou. Oh cheri, m ap pale de sa tou. Zanmi m nan antre jodi an. M sot chache l nan èpòt la. Kiyès ti mesye yo? Joe Time. Nèg sa. Epi tou, ou konnen li fiyanse avèk yon fi Sendomeng? Oh. Oh, Joe Time ap byen pase. Byen pase? L ap byen pase ke byen pase. Cheri! Baby! An palan de sa, aswè la n ap balanse mizik pou nou jwe. Te ko fèk tande dive kouche w ap kouche nou p ap fè anyen. M te sonje w Elena, kote w te ye dat sa mezanmi? Ah pitit m te la, m tèlman te bizi nan moman e sa fè w pa t wè m. Lontan n pa brase bil peyi a non pitit. Se vre lontan wi. Kò m pa bon menm poze. M pa konprann ou menm non mwen menm. Non ou gwosi men gwosè vant ou m pa konprann ou non. Fè m konnen non. Ah pitit ou konnen Patrick fè gòl. Patrick fè gòl? Yeah. Oh m byen kontan pou ou. Ki bò sa pitit? Ou konnen lè w pa t la fò w pa gentan konn zen. M konnen a la dènye minit pou m konnen men si se pou ti tèt zen yo. M a devan. Pa ka ri non gade jalouzi fanm nan ap banm la Jezi. M konnen. Ah e fiyèl ou. Ok pa gen pwoblèm m konnen m avè w pa gen pwoblèm. Konn sa. Ah an pasan pitit ah Patrick gon yon sè li ki te ret New Jersey, manmzèl vini lotrejou, li gen pou l parèt la wi. Ma tou prezante w li, paske mwen menm avè l nou plis pale nan telefòn, nou poko wè de fas. Li gen pou li vin la talè. M ap byen kontan l konèt. Yeah, aprè sa kijan tout bagay ye? Tout bagay anfòm pitit. M tande yon moun nan pòt lan gèlè se li menm. M al gade. Vin chita non sis. Vin ouvè kò w. Ka chita nan mitan. Sa se zanmi mwen. Hey sis kòman w ye? Anfòm wi, sa k ap fèt la limena? Kijan vwayaj ou te ye? Ah pitit ou konnen anpil trafik bagay. Lè w vini pou w ap bwote bagay. Ou konn jan bagay yo ye. Se ou bon Florida nan moman chalè sa. Ou al sonje New Jersey wi. New Jersey pa nan bagay la la menm pitit. Sa k fè w gentan renmen Florida la? Manman, Florida gen de seri de bon bagay ladan. Si w pa la w pap konn anyen non. Ou fèk vini ou k ap pale m de Florida, sa k ap pran w la? M rankontre yon nèg. Ok, se kwa katye w fanm pa. Pandan m ap bwote pitit nan apatman m pral rete a. M rankontre yon nèg nan menm zòn kote w wè store a ye nan Cypress Creek la. Ah! M ba l nimewo telefòn, ou konnen m pap fè zewo. Ou ap jwenn nonm menm. Nan. Kilè w ap montre mwen ma Patrick nèg sa la? M pa konnen nou ka pwograme sa and then ma montre w men ma Patrick li. Ok manman pa gen pwoblèm nan. Ay zanmi mwen pral marenn pitit nan lòt semèn. E matant a marenn nan demele nou. Ok. Sè m ap oblije ale ou konnen mwen fenk vini lan, m pral pase nan store a m pral fè kèk aranjman. Ah m pa gen pwoblèm non sè m ou konnen m ap voye Patrick al ede w lòt bò an. Fò w voye adrès, ki adrès store la ankò paske ou konnen. Betche pa konnen. Sorry. Betche. Ou pa adrès. W ap di w a ekri m. Yeah. Ki adrès store la ankò, sè m? Fò ekri m pou ban mwen pou pase, fò m pase, fò m mennen zanmi m nan al achte. Oh, m bliye di w sa, limena, li pral ouvri yon store la, pitit. Zo rad! Di mwen, m gentan wè sa. Lòt semèn nan, lè w vin la, tout rad w ap wè sou mwen, se rad nan store la tout ap sòti. E ou menm tou, fò n al shopping. N al fè makèt, yeah! Ou konnen m gon ti pwoblèm mwen menm. Ah! Ki Ou konnen m pa ka met tout rad yo, ou konnen m pa gen. Manke ti bout anba. Ah, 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 Jan w ye lè w manke bout anba. Ok, se si m te menm jan avè nou, m t ap satisfè. Ah, w ap pase moun nan nan betiz. Nou gen pou tout moun, nou gen pou granmoun, nou gen pou timoun piti, nou gen pou demwazèl, nou gen pou tout moun. W ap jwenn baby. Ah, ou twò anfòm la, w ap pa moun w ap fawouche. Medam, m kontan wè nou, m prale paske m gen kèk bagay m pral aranje nan store a, m sipoze ale. Antouka, sè m, Mwen kontan wè w tande, m ap rele w pou nou planifye pou m ka fè w meet new mennaj la. Pa di m gentan reponn li non sè m. M prèske. Ebyen ok baby, bòn nuit deyò a. M ale. Ok, n ap wè w ankò. Ok. Tèt fè mal, vant fè mal, pede vomi, a m pa bon menm menm menm. Chérie. Bon ou konnen bagay yo se konsa ou ye. Baby menm la wi. Ou pa ka fè anyen ak sa, ou oblije reziye. Oh, apa w te la? Kòman w ye? Kòman w ye la? Mwen byen wi. Kòman w ye? Pa di se sou mwen n ap pale la non. Ah non, a pa fanm sa ki gentan vin la. Non, pa sou ou. Li gentan ap di m oh li wè m gwosi. Oh, m di l ou fè gòl, li sezi. Ou konnen li k ap manyen timoun nan cheri, m pa gen lòt moun. Li pa di li wè w vin pi bèl tou? Ou vle di men pitit ou a k fè bèl? M pa konnen non, mwen m gen yon bèl ti non pou bebe a. Oh, ou gentan gen non pou pitit la wi? Oh, kòman? Bon, se mwen k ap marenn, m gen dwa gen yon non, m gen dwa ba l non. Ah, non, li gentan gen non. Li gentan gen non? Li gentan gen non. Ah, m pa konnen nan nou de a ki non. Ki non te gen pou li la? Mwen menm, m t ap rele l Abigail. Abigail? Yeah. Si se yon tifi, Abigail. Se domaj, li gentan gen non. Ah, ebyen, pa gen pwoblèm, nou pa ka fè sa pou sa. Nou gentan ba l non, manman. Non sa, se yon non Bondye voye nan tèt mwen dirèk. Yon non nan labib? Yon non ki gentan ekri. Ah ok, pa gen pwoblèm. Kòm m ou la, m p ap rete. M ale nan yon lòt lè. M byen ok. Ok. N ap pale wi boo. M byen kontan wè w wi. Mwen menm tou cheri a. Dakò. Avanse baby. Avanse m met pye m sou ou. Cheri wi. Mize rele pitit la. Kijan w konn? Abigail. Ou konn t ap manje l pou nou pitit sa. Pale ki fanm w ap text la, gad yon zen. Men. Men fanm. Kenbe. You know what? Bye. Chacha. Wa. So, kòman w te pase jounen w menm? Kounye w sou bò m, ou ret la nan telefòn w ap pale avè m, ou poko di m tande m menm. Kòman w te pase jounen w menm? Te anfòm wi. So, ou te pale ak sè m nan? Ya, li te fèk la. Li nan store la anba a. Ou konnen in your store, gen anpil preparasyon k ap fèt. Like, li voye adrès la pou mwen, mwen al anba w al ede l. Gentan gate sa m pa renmen anpil. Sèl sa li di w, li pa di w anyen ankò? Non Patrick, si w bezwen li w a rele li. Poukisa w renmen fache konsa? Because ou nève m! Sa m fè? M pale avè w rete nan telefòn an bay telefòn nan plis enpòtans ke mwen. Ou bay telefòn nan atè an? M grangou la, rapò pa fouti bay manje mwen. Ou fè menm bagay madanm frè m nan te fè a. Sa madanm frè m nan te fè bebe? Lè l ansent. Li fè manje nan kay la, li manje tout. Cheri, lòt semèn nan la ou pral gen twalèt, trust me. Twalèt? Kòman twalèt la? Baby, ou pral gen lèt galon, ou pral gen lèt mamit, lèt anpoul. Aprè sa ou pral gen lèt tete. Sa w panse cheri? Konnen w ap pale. Pa di m w pral kite ti bebe k pou ale tout lèt pou kò l la. Tèlman m fatige la. Ah, pa pase m non pitit. M pa janbe w ap plenyen fatig baby. Si te mwen menm menm. Jezi. So cheri. Ou wè tout tatou sa w gen sou kò w lan? Kisa bebe? M ap panse si w mete youn non pitit la yon kote sou ou epi non m yon kote tou. Ah cheri, pou m al met non sou mwen ou fou? Ok, met e non pitit lan. Of course se pitit mwen li non kay sou mwen, but ou menm e si w kite m, sa m pral fè a non? So w gen entansyon pou m kite w? E pa sa, but I don't know. Unless w mete non pa m sou ou tou, n ap fè l tou ansanm. Non, non. It's okay. Tèt nèg sa pè egwi, li gentan di nou. Come on. What? sant ki te pale anpil. Cheri, ann al fini bagay la anndan, sa w panse? Monchè, e li m vin kote la wi papa, m poko konnen sa k ap fèt jodi a. Sa k p ap fèt, sa k pral fèt. Yeah. Wi. E m ap rele w back, m wè l ap vini, m ap rele w back. M ap rele w back. Hey chérie. Kòman w ye? M byen wi, e ou menm? M anfòm. Dat m ap tann ou la. M te pase kote bèlsè mwen an. Ok, ok. Anvan e sa k fè m poko ka vini. Sa k regle? Bèl wi cheri. Zanmi. Waw. Ou anfòm? M anfòm wi cheri, m jis anvi wè w. Mwen menm tou wi, an palan de sa, sè m nan envite m nan yon dine lakay li an, k ap fèt lòt semèn, ansanm avèk mari li. Ok, that's good, that's good. Epi bèlsè m nan di pou m tou envite w nan dine ansanm avè nou. Oh, avèk plezi! M pa ka pa la. That's good. Yeah. Ok, ou konnen m vrèman bizi, m pral ale, m ap tann ou pou w rele m. Ebyen ok, pa gen pwoblèm cheri, so n ap fè sa, ok? Ale. Ok, bye. Rele m babe, pa bliye. M ap rele w baby. Eskize m wi si tout fwa ke wè m fè aksyon sa, ou wè m rele w nan lòt nimewo, si m te rele w nan bon nimewo m konnen ke w pa t ap janm aksèpte, ou pa t ap janm tankou vle pou te vini la. M jis te anvi fè eskiz mwen, m jis te anvi sa ke m te fè yo pa t bon, derespekte w, joure w, ou konprann? Nan lavi tout moun fè mistake, nan lavi tout moun fè erè. M te jis vle fè w konnen ke mwen sorry pou tout sa ke m te di, pou tout sa ke m te fè k pa t bon yo. Se sa m te anvi, ou konprann? So, m pa bezwen met ajenou devan w. Se, m santi se yon gwo jou pou mwen, m kwaze ansanm avè w la ankò m vin fè eskiz mwen. Se sèl sa m te anvi di w, paske m pa vle tankou pou toujou kenbe sa ke m te di w yo k pa t bon yo. Sèlman sa w t ap di? Bon, se eskiz mwen m te vin fè devan w, ou konprann? Oh, m panse w te gen lòt bagay ou t ap di wi. Eskize m. Vin grate san m la. Jezi devan m fè eskiz mwen wi. Pa gen anyen k nan kè m ankò pou li. Chérie, ou ok? Vini, vini. Kòman w santi w kounya a? Se yon bagay ki kenbe m anba kè m. M pa feel good. Pa di m se manje ki fè w sa non oubyen. Patrick, are you stupid or what? What you mean manje? Ou pa kwè gen lè fò m genlè bliye si m ansent, you know what? Ok, èske w ap ka pase nwit lan konsa oubyen ou vle pou m woule tout nwit? M just bezwen yon ti tan. Pou m kalme m talè. Ou gentan konnen. Vin pran pòz pase m ou. E ou k mete m nan sa wi. Sa e kòmansman sa. Ou menm ki lage m nan bagay sa. Sa e kòmansman sa cheri. Ok. Oh my God. Papi ou menm wi k mete m nan tout bagay sa. Aprè m ap vin m pa t dwe nan kou fèt timoun. Cheri, m di w sa e kòmansman sa. Papi, you know what, just etenn limyè an please. Nou poko ap etenn limyè. Wè ti vant mwen ban mwen. Donk, You know what? Ou pa wè. Fò. la di m ka tande l anndan. Patrick, timoun nan, ban m tèt mwen tande. Alè, l ap pale avè w la. Chut, chut, Bella, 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 l ap di m yon bagay. Oh my God. Ou pa tande. Li gentan ap rele m papa wi. Patrick, gade espre w fè. Li gentan ap rele m papa. Espre w fè w mete l. Oh. Di m byen, espre w fè. Gade, lè m ap pale ak pitit mwen cheri, just dòmi. Ok, whatever. Bay pitit ou love. M wè kijan w fè manman w vomi wi. Yo fini wi. Nan zòn mwen la wi. Yeah, m deyò, m ap tcheke. M ap rele w ankò, m ap rele w ankò. Hey, hey, hey! Gade li. Yo fini wi, poko, poko, m ap rele w back, m ap rele w back. An poukisa w t ap chèche m? Ou menm ankò? M ap rele w, m ap text ou, ou pa janm reponn apèl mwen. Ban m di w ti bagay, ban m di w ti bagay. Ou pa bezwen rele m, ou pa bezwen text mwen. Ou konn poukisa? Paske m pa bezwen nan kont avèk mennaj mwen. Mennaj? Lè w di mennaj, w pale de kiyès? Chachou. Mwen aktyèlman la, wè kijan m kontan, kè m kontan. Chachou se mennaj ou? Wi, depi lontan. Fanm ki te kite frè w lan. Ki te frè m? Moun sa yo pa kite, yo pa janm kite, non. Eh bon, m ba w, wè kijan, wè kòman w wè m kontan, e pa vre? Kè m kontan. Ou konn poukisa? Ou konn poukisa? Paske mennaj mwen ansent. Repete sa w di a. Kòman? Li ansent. Pou kiyès? Oh, pou Kervens. M te tande yon bagay konsa. Non, non cheri, pa pou Kervens. Non, se gade figi mawozo a, e pa pou Kervens. Pou kiyès? Pou kiyès? Pou mwen menm. Pou ou menm? Yeah, pou mwen menm. Ban m di w yon bagay. M gen prèv. M gen prèv. Ou gen prèv? Kòm m wè se yon moun genlè tan m ap pèdi avè w la. Se sa m ap di w. M t ap chache w depi lontan. Chache m poukisa? Ok, men mwen, ou t ap chache m, ok, men mwen. Wè sa ou te fè a tou, li pa bon. Ou t ap chache m, wè m vin pi anfòm. Ou se yon moun, ou se yon moun depi y ap pale avè w, ou pa janm kite moun fin pale. M gentan, m gentan, ban m di w yon bagay. Wè sa w te fè a pa t bon. Kisa? Ou pran telefòn mwen, ou rele telefòn ou, ou pran nimewo a osi. Sa se yon pwoblèm? Wi, yon pwoblèm. Se domaj, se mennaj mwen ki t ap regle avè w. Mennaj ou, di madan Kevin, sa w ap pale di madan Kevin. Kòz moun sa yo p ap janm kite, yo gen yon pitit yo p ap janm kite. Sa w ap di m la, sa w ap di m la p ap janm domaje m cheri. Ou ka gwòs fanm. M pa, ah wi, enben, ok, pa gen pwoblèm. Sèl sa, pa rele m, pa tèks mwen. Mawozo, gade figi nèg la. Fè nouvèl la pase mwen tande. Di fò la, di fò la. Frè m nan te gentan konnen avan, te konnen koz se pou li Chachou ansent. Woy! Epi, epi, epi sa l ap di a, li serye, wi. Fò ta di son bagay verite wi. Oh, ou pa kwè m? Ou pa kwè m? Se nèg Pòdepè, se nèg, m reyalize se tout nèg Pòdepè ki yon ti jan yo. You know what? Nèg Okap, nèg Okap ap toujou poze w, gade. Ou mèt di sa w vle di an. Di sa w vle, mawozo. Mwen e fanm Okap ou ye, se domaj, w ap di nèg Okap. Bon, ou mèt di sa w vle di an, m pa fè diskisyon avè w, m pa renmen diskisyon. Epi, fè nouvèl la pase mwen. Ki nouvèl? Kevens deja konnen. Tout moun konnen, tout moun konnen fanm nan pa ansent pou ou. Tout moun konnen se fanm Kevens. Ou swete. M gen pale tande, ou swete. Ou swete. Gade figi nèg Pòdepè a, mawozo. E mawozo menm. Se mawozo a ta chanje, gade lè. Mèt rete mawozo. Lè Brezil fè premye gòl la papa, kote m ye a? Fanm k ap gade match la, jip tonbe sis. E la kòm m soti la mwen m pa wè w. Sa k pase m te fè yon vire anba. Ou grangou m grangou m te pase lòt bò a la. Ou grangou oh. Pitit m tèlman sot nève la, m sot rankontre a ti bagay Chachou a, ti nonm Chachou a m sot rankontre anba la. Kote w kwaze ak mouche? Anba la pandan m ap monte a la devan la non. Ou pa t rele m m te kwaze ak mouche. M kontre a pitit sa se pa de detay li p ap ban mwen. Oh! Ou pa janm anfòm, w ap plede rele m, ou konn sa w fè m di kisa m te fè. Oh m tande Chachou ansent pitit. Kisa? Ah! Ou pa t janm konn si Chachou ansent? Non! Chachou ansent wi. Jan w tande a. Chachou ansent. M pèdi fanm nan. Oh Chachou ansent se pou li. M di konsa, ou konnen mwen menm son gate sa, menm m pap pa gate sa. Wi. M di konsa, oh e pou Kevin m sot oh sot la. M gentan fè tout tès, m fè DNA, m fè tout bagay. An lè vye mawozo Pòdepè. Ebyen, ou pa ka touye tèt ou pou Chachou Kevens. Bagay Chachou sa li lè pou ba l vag chèche yon bèl grenn fanm. Ou pa lè ti gason degaje w soti kò w nan lari a pou chèche yon bèl grenn fanm oubyen si se mwen ki pou chèche yon grenn fanm nan lari a pou m lage yon bèl grenn fanm nan men w. Ou pa ka rete la w ap plede panse de Chachou, Chachou, Chachou. Gade yon ti mawozo Chachou al pran. Kounya la ou menm menm w ap plede panse de Chachou, Chachou. E kwè konn wè lè w gen lòt fanm li pral vin ba w pwoblèm, li pral pran pretèks o m avè n sesi, m avè n dis, m avè n. Men m ap pare pou li tou cheri, l ap jwenn avè m. Ou konnen l ap jwenn avè m. Pou Chachou e gwòs pou mouche. Bagay Chachou sa m bezwen. Pou Chachou e gwòs pou mouche. M sezi. Grimas la te ka tou rete kè m. Ou konnen l te ka rete kè m anba a. Ebyen sis, m ale, m pa grangou ankò non. Ou pa grangou ankò non. Nouvèl sa ki te fè w pa grangou ankò a? M ale sis, m ale. Sèlman m pale w. Ok sis. Ebyen m ale, m deja fache la tou mwen menm m pase san m gentan gate la, m pral fon jan m pral lakay la, m pral kouche. Ebyen ok sis. Alright. Mwen menm se Ti Kervens aktè pa nou an. Pa bliye al sou chanèl sa, Patrick Zoubi, pou tout dènye epizòd yo. Al subscribe. Al abòne an plim poul, an plim pentad, an plim depan. Wè jan m gen de sekirite la? Sekiritèz! Politisyen lakay yo. Mwen se Ayisyen, mwen vle Ayiti chanje. Direktè paw la. Mwen se Ayisyen, mwen vle pou Ayiti chanje. Mwen se Ayisyen, mwen vle pou Ayiti chanje. Mwen se Ayisyèn, mwen vle pou peyi m chanje. Mwen se Ayisyen, mwen vle Ayisyen chanje. Mwen se Ayisyèn, mwen vle pou peyi m chanje. Mwen se Ayisyen, m ap viv andeyò peyi a, mwen vle Ayiti chanje.